Men kèk rezon ki koz anpil nan nou pa ka reyisi nan lavi. Menm jan avè m. E paske nou gen kè sansib. E non sèlman kè sansib, epi nou gen yon bagay lakay nou ki toujou tandans ke nou ka fè wè. Bon, ban m site kèk nan yo pou ou ki ka pèmèt ke w pa reyisi. Sa m pral di la, gen moun k ap dakò l, gen moun ki p ap dakò l. Ok? Men fòk ou kòmanse pran eksperyans pou konprann sa m ap di yo. Nimewo 1 bagay ki pou pèmèt ke w pa ka reyisi, si w ap viv andeyò ann Ayiti oubyen w ap viv aletranje. Premye bagay la se fanmi. Paske a chak fwa w gen yon paycheck ki vini 500, 600 dola, ou gen pou peye bil ladan l, ou gen pou peye manje, pou peye tout sa w gen pou peye ladan l, epi w gen yon fanmi, ou gen yon zanmi pou bay nan menm paycheck sa. Sa se yonn nan premye bagay. E si w vle reyisi, fò w kòmanse jere sa. Lè m pale de fanmi, mezanmi, atansyon, m pa pale de madanm, mari, pitit, manman, papa. Men, antanke yon frè, yon sè, moun sa yo, ou pa dwe yo. Dezyèm bagay ankò, ki koz ou pa ka reyisi nan lavi, se fè wè. Anpil nan nou, depi nou kòmanse ap travay, nou vle vann tèt nou yon lòt fason. Se bèl bagay. Men, pafwa pou reyisi, ou oblije fè yon ti bese sou nivo a. Yo pa tankou nèg k ap achte Gucci, Armani, e lòt gwo mak yo. Sa vle di de gwo mak, ou konprann? Sa vle di ou menm k ap travay, ki vle reyisi nan lavi, ou pa ka reyisi. Paske si w vin gen pwoblèm, ou fè yon aksidan, majorite nan nou, 90% nan nou, si nou fè yon aksidan, nou pa genyen yon rezèv. Nou pa genyen menm 1000 dola sou akawont nou, nou ka kouri pran pou reponn pou nou. Rezon an, paske nou ba sa yo plis enpòtans. Lòt bagay ankò, nèg ki jènjan anpil yo. Bon, m pran egzanp avè w, nèg ki jènjan anpil. Nèg sa rive nan state sa, li gen yon fanm. Li rive nan vil sa, li gen yon fanm. Ay, chak kote ou pase, ou gen yon fanm. Otomatikman, chak peyi oubyen chak zòn ou pase, ou gen yon fanm, ou pa ka save lajan. E majorite nan nou, jodi an, si nou gen yon pwoblèm, yon tèt fè mal, premye swen an, nou pa gen lajan pou n pran premye swen an. Si w se yon jèn menm jan avè m, ki nan eta sa menm jan avè m, men ki kòmanse travay sou tèt mwen, ki kòmanse bay rezilta, m ap konseye w fè menm jan avè m. Vrè fanmi w se madanm ou, pitit ou, manman w, papa w, se moun sa yo. Bondye ba w de pla men, li ba w senk dwèt diferan. Chak dwèt ou diferan. Sa vle di yon frè, yon sè, fò w fè efò. Mwen ka toujou ede yon frè. Ede, se pa paske w ap jwenn rezilta ke sa. Ok? Si videyo sa pase a 500 like, m ap fè kado 50 dola. Nenpòt moun ki pataje videyo sa, ta fè l rive a 500 like, m ap chwazi yon moun, m ap fè kado 50 dola pa MonCash oubyen Unitransfer oubyen Cam Transfer oubyen pa whatever peyi a, m ap ba w 50 dola ameriken. Pataje videyo a, depi videyo sa rive a 1000 like e a 500 pataj, m ap fè kado 50 dola. Pran chans ou, epi lavi pa fè kado.